Lè nou rive sou wout, bato a pran pàn anlè ansanm avè nou. Nou gen jodi a fè nou 7 jou sou lanmè, san manje, san bwè, san ben. Ki kote ou soti? Mwen, m soti Pòtoprens. Kay mwen boule, bandi boule kay mwen, sa k fè m ta pral nan vwayaj pwovidansyèl. Ki ou vin anba kas la? Pa fime m, mesye! Resevwa 183 konpatriyòt ayisyen ke gad kot ameriken entèsepte sou kanal prèske rive Providencia. Moun sa yo te kite Kap Ayiti 16 out, anbakasyon te fèt Obòy. Gad kot amerikèn kenbe yo 17 out, yo te prèske rive Providencia. Yo 183, pami 180 an gen 32 fanm, 145 gason, yon bebe ak 5 minè. Men nou okouran deja ke te gen yon dram ki te pase fwa dènye, men sa pa anpeche moun yo vwayaje toujou. Fò nou se laprès, nou tande reyaksyon moun yo, moun yo di tout tan lanmè a pa sèch, yo p ap kite peyi a paske yo pa gen travay, yo pa gen sekirite. Se politik migrasyon gouvènman ayisyen ki pou kreye yon politik pou moun yo rete nan peyi a. Di yo pa kite, pa rete, pa kite, pa kite, yo p ap rive, yo p ap janm pa deside ale. Se yon politik pou gouvènman kreye, pou kreye travay, pou moun yo jwenn mwayen pou yo kreye richès pou yo rete nan peyi yo. Men sèl sa m ap di moun yo tou, tout peyi ki avanse se goumen, popilasyon goumen ak gouvènman, fòse gouvènman an ba yo sa k pou yo. Men si se rete y ap rete tann pou yo lonje ba men ba yo, yo p ap janm lonje men ba yo. Lè gad kot amerikèn arive poze lapat sou moun sa yo, kisa yo fè ansanm avèk bato oubyen chaloup moun sa yo te ladan l? Mwen kwè bato sa yo, kenbe moun sa yo sou 2 bato, mwen kwè yo detwi bato yo. Le pli souvan, gad kot amerikèn tou detwi bato yo sou lanmè, yo boule yo. E moun ki ta ki t ap mennen moun yo, sa di responsab vwayaj la, kaptenn nan, èske yo rive gen. Pou yo twouve kaptenn nan se vwayajè pou denonse, yo pa janm denonse. Men souvan fwa yo depòte yo ansanm avèk gwoup moun sa yo? Yo depòte yo ansanm avèk moun yo, pami moun yo, le pli souvan. Men pa gen yonn nan yo k ap gen lekouraj pou di men ki moun ki te kaptenn. E la mentnan, moun sa yo la, 183 moun sa yo la. Yon akò OIM ak Leta ayisyen, n ap ba yo tchèk medikal, w ap wè ministè sante piblik la, w ap wè gen yon lopital prive DASH ki la tou. N ap ba yo yon pla cho epi n ap akonpanye yo pou yo tounen nan peyi, nan zòn kote yo sòti nan peyi Dayiti. Moun sa yo se moun nan Nò sèlman oubyen moun ki sòti toupatou nan peyi a? Peyi Dayiti reprezante la. W ap jwenn moun Okay, Jeremi, tout moun prèske. E anbakasyon an, kote l te fèt deja? Obòy, li te fèt le 16 out Obòy, nan Nò. Men jiskaprezan nou pa janm eseye pale avèk moun yo pou n konnen konbyen kòb konsa anviwon on lajan, konbyen lajan l ka koute yo vwayaj sa a. Monchè gen moun ki konn di li koute y 2000, gen moun ki peye 1000, gen moun ki peye 3000, gen moun ki tou se pa peye yo pa peye tou, yo kotize nan mete gaz, nan mete pwovizyon nan bato a. Paske nou pa janm ka jwenn on chif egzak konbyen kòb yo peye paske moun yo pa vle denonse. Paske yo konnen y ap retounen ankò, paske se yon rezo. E n ap remake sou rezo sosyo, n ap wè gen yon bato ke yo kenbe ak imigran ilegal ke yo jwenn marigwana ladan. Paske se yon rezo byen monte li. Sa vle di ou estime gen yon trafik k ap fèt la anndan? Gen yon trafik, gen tout bagay ki pase la. Gen tout. Nan vwayaj klandesten an gen tout bagay k ap regle. Se pa sèl moun yo k ap prale, gen tout moun k ap regle. Gen moun legal k ap pwofite de vwayaj klandesten pou regle afè pa yo tou. Gen tout bagay k ap regle la. Men pa gen timoun, ti bebe? Gen 5 minè gen yon bebe. 5 minè gen yon bebe. Nou konnen nan yon ane konn gen plizyè vwayaj ki fèt, konn gen plizyè depòtasyon ki fèt. Sa konn rive pou nan plizyè depòtasyon ki fèt pou rankontre yon moun nan plizyè depòtasyon? Non, sa fè, men se yon a repetisyon. Gen moun nou rankontre plizyè fwa la. Se yon repetisyon. Men kisa nou fè lè n jwenn moun sa plizyè fwa? Paske pwoblèm nan kounye a, lalwa ayisyèn pa rekonèt vwayaj klandesten. Lalwa ayisyèn pini sa. Men kòm nou vin gen trete imanitè ke Ayiti siyen, ou vin pa ka pini moun yo paske yo fè vwayaj klandesten, li vin rantre nan yon pwoblèm imanitè. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.